Pa t mal non, men se tan. Hey! Medam, pale m. Bonswa. Bonswa. Kòman nou ye? Nou anfòm? Nou anfòm. Nou anfòm, gras a Dye. E ou menm, kòman ou ye? Mwen anfòm. Nou tout anfòm, nou anfòm, nou anfòm. Waw, yon bèl timoun. Kou pa la. Ou menm tou, ou bezwen mennaj tou, cheri. Kòman sa? Ou pa gason li ye? Sa yon moun li ye? Sa sa yo? Kòman sa? Li pa ka di w, li pa ka di w li bezwen mennaj? Mezanmi, gade sa yo, gade jan. Ey, kontwole w, kontwole w. Kontwole w. Gade kòman manzè ap pale avè nou, wi. Ou menm la tou, sanble yon gason ye la, kanpe fon ti moun m wè nou. Kòman sa cheri? Oh, wè, wè. Gade nou, gade nou. Bon, bon gason, bon kanpe, nou gen lajan cheri. Sa sa li menm, woy. At fòm moun nan, Manzè k ap pale, men l menm gen bèl fòm menm. Yo tout gen fòm krapo menm. Gade koulè yo menm. Gade m tou non, cheri. On moun ou ye la. Gade sa, gade sa, on fo cheve. Gade sa cheri la. Gade koulè manzè. Lajan koute cheri. Lajan koute cheri. Gade sa, gade sa. San dife nan machwè l. Non, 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 cheri, pa fè sa, cheri. Fè sa, fè sa. Manzè menm ki bèl fòm nan. Gade bèl fòm, gade mawozo, masisi. Pye yo plen bouton. Cheri, meni, cheri, meni, meni. Meni, cheri, meni. Bèl ti blòd la pou n ap fè, bann makak. Sa. Gade koulè manzè menm. Se son moun k ap pale a, fè. Oh, gade manzè m k ap bese. Oh, oh, wi, ba li, sista, ba li, pou te pou ba li. Ba li, sista. Ba li, ba li, ba li. Ba li, ba li. Ba li, ba li, ba li. Ba li. Yo, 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 yo. Kouzin, kouzin. Kouzin. Kouzin, pa, kouzin. Anmwey! Anmwey! An kouzin, ou pa fè manzè anyen menm. Mwen menm wè m ta pran kouzin menm. Ah monchè menm. Ah monchè. Ou menm bay manzè yon kou menm. Oh. Ou pa sa ta fè m la tou non. Manzè ban m gwo kou la wi menm. Ah monchè menm, ou bon bon zanmi monchè. Bon avè m vin la, ou wè m pran baton la monchè. Men jodi ankò m vin la m pran baton la, ou pa di anyen menm. Ah monchè, ou bon bon zanmi monchè. Gade kòman fi a bat mwen menm, fi a chire bagay sou mwen menm. Ah monchè, bon zanmi monchè. Dja, ann ale menm, m pral benyen menm, fi a sal, fi a sal, sal kòm nèt wi menm. Ou bon bon zanmi monchè. Eskize m, demwazèl, m pale w silvouplè. On eskiz m ap mande w, sa fè yon fwa m vin pale avè w de zanmi w lan, kijan m renmen, se avè l m vle fè vi m, men m ap mande w yon chans, si w pa ka ban m yon chans pou m ka fè vi m avè l, dèske zanmi w, si w pa ka bay yon konsèy mwen. Se sa m t ap mande w. Avan yo fè m wont, menm lè m rive lakay mwen m ap kriye pou sa w fè m nan. Si m te konnen se te pou sa w te rele m, m pa t ap menm kanpe tande kisa w ap di m nan menm. Oh! Gad jan tifi ye, sa pou m fè a tifi sa? Enben tifi se yon espedisyon yo voye nan mouda m, nan mouda m? Oh! Ah, m pral pale, m pral pale avè Djouly, m pral pale avè Djouly pou bagay sa. Paske m pa ka, demwazèl sa, gen lè yon espedisyon yo voye pou li. Antouka, m ale, lè m rive mwen menm m pral pale avè Djouly. M ap mache byen mache, ti grimas la kanpe m. M panse se yon bon bagay li pral di m wi. Tout sa yo fè la di m sa e Djouly k koz. M pral pou li. Kòm m wè m pa wè l jodi a, m pral swe si se pou manman l pou m pale ansanm avè l, m ap pale a manman l. Paske ti gason sa a, mwen gen bagay l ap fè wi. E nou pa janm wè demwazèl la pa gen anyen li di nou, se pa yon bagay l ap mennen. Ah! Ou pa bezwen tèlman pè, sèlman n ap veye sèlman. Ah, ou konnen nou goumen avè yo pandan de fwa, yo ka prepare pou nou. Bon, konsa tou yo ka pa al nan pisin nan wi. E si l pa vin nan pisin nan, l ta enmède nou, sèke l sanwont anpil pou sa Non, mwen, si l vin nan pisin nan la, mwen, m ap tou fè fen la wi, paske si nou al goumen avè l la, nou pa tou touye l. Mare pou nou. Nou p ap gen pasyans pou li menm. Sèke l pa t pran anyen. Vin n ap fè l fwa sa. Dayè bon lòt la li menm, lè m wè l vini, m M panse se yon bagay serye l ap fè wi. Epi Mayou li k mete l devan wi. Se ti van gwo lapli. M tèlman sezi. Si w wè kouri fi a. Ah, kite l la pitit. Moun k ap achte pose pou zanmi. Wi, e kouri l kouri. M pa kwè l ap tounen nan bagay sa. M pa kwè, m pa kwè, m pa kwè. Lè l ap di konsa, o. Si l wè nou l pa kraze rak konnen l sanwont. Lè l ap di, o, avan yè m pa t la, yo di m ou pa t zanmi m. Mwen m panse se yon bagay serye. Pou l wè bwa mare 14. M p ap ba w manti, lè m rive lakay mwen nan aswè pou m fè m mal, m te byen deranje bò bouda l. M pa dòmi menm. Ah bon, gad kote yo fin kache ah yo fin bat mwen yo fin kache yo konnen m pa tap konn travay map fon travay pou yo pou ay moutre yo map fè kote yo m pral chèche yon moun pou m koresponn avè yo map fè yo peye sa yo fè m bon dayè m paka konbat avè yo m pral chèche yon moun ki pou konbat avè yo map moutre yo. Bèl timoun, bèl timoun. E tabòk se. Waw. Mwen kouman jwenn. Bonswa. Bonswa. Ekskize m, bon si m pa deranje w. Non, ou mèt pale. Ah, ok. Yon enfòmasyon m ap mande w wi. An, pale avè m. Pale avè m, nan m ap tande w. Ok. Pale. De mèdam m gen nan zòn nan la, m ap chèche. De mèdam? Wi. Kòman sa? Yo toujou la souvan. Men m la m pa, sa pa gade m menn. So, m nan blòk mwen m poze m, m pa nan kontwole medam. Jis yon enfòmasyon. Hello, ou pale byen. Ok. Ok, ban m dirèk avè w kounye a. Tande w. Mwen gen de medam. Medam sa yo tèlman ap nwi. Avan yè la m vin pran yon ti plezi mwen ansanm avèk yon zanmi m. Medam sa yo kenbe m se pa de bat yo bat mwen. Sa w gen avè yo menm ki fè y ap bat ou konsa? An palan de yon dyaspora. Kounya sa w bezwen, sa w vle di pa la pou mwen? Mwen bezwen yon moun ki pou elimine de medam sa yo pou mwen. Oh, ti manzè pèmèt. Ou wè figi m gen bagay sa, ou wè figi m make bagay konsa? Bon ki bagay ou vin pale avè m la menn? Ou wè just m poze m la m ap pran ti van m menn ou vin pale m de bagay sa la. Oh, gad jan manzè pèmèt menn, ou frekan anpil wi. M pa pèmèt, jis se lajan m t ap fè w fè, dakò? Gen lajan? Oh, si m gen lajan, oh, gade m byen. Men cheri, ou kontan, oh. M gentan rive twò lwen avè w la vre menn so, men kòman w gen menn? Gade anvan, anvan, kisa w ap fè, kisa w ap fè? M ap elimine yo. W ap elimine yo? Wi. Oh, oh. Ou gen lajan vre. Konbyen kòb ou gen w ap fè sa menm? 25 000 dola. Vèt. Ou se ou menm, ou menm. Si m bezwen travay la nan jan m jwenn li an, m ap ogmante l plis. Deja e poutèt sa yo m baw respè a menn. Yo bagay konsa li ye. Ou wè lòt mafya k konn mache avèm nan m ret konsa m dèyè misye. Mwen pa gen pwoblèm. M ap fè djòb la pou ou. W ap fè djòb la pou mwen? Yeah, m ap fè djòb la pou ou. Men fò ta gen foto yo. Ah, wi, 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 sa w di a e sa. Pandan m t ap pase dèyè a la, m wè yo chita. Yo tèlman kontan sa yo fè a, yo nan mawon, m tèlman vire zòn nan, m pa jwenn yo, m vin jwenn yo dèyè a la. M veye yo, m fè. Men pale anpil, pale anpil, ban m foto yo epi bay kòb epi pou bagay la fèt. Jis yon ti bout avèk yon ti nwa. Ban mwen, ban mwen foto yo. Talè, m pa byen pran foto a byen non. Mwen te an kachèt. Oh, medam sa m souvan wè yo la. Souvan wè yo baze nan kwen an la vre. Anben e la yo toujou baze, e la baz yo ye. Anben pa gen pwoblèm cheri. Yo mache konkli. Sa m di w la, depi w pot tout afè w, tout afè w ap jere nòmal. M ta swete w pran sa an chaj. Pa gen sousi. Men kisa n ap fè menm? Enben m ap ba w kontak mwen. Met nimewo w la cheri. Met nimewo w la. M pa renmen ba w bon nimewo. Ok. Men nimewo. Dakò cheri. Ou pa bezwen pè. Tout bagay sou kontwòl cheri. M ta swete w ban m yon bon. Ou bezwen imaj, videyo, sa w vle m ap ba ou. Wi. Se sa m bezwen. Yeah, pa gen cho. M ap jere sa pou ou. Pa gen cho non. Dakò, m ap. Bòt mechan ka jere bagay sa mwen. Banm pull up kote l la mwen. Shit man, a pa okenn moun ki banm baz man, sak pase man? Banm poze la, mwen, se pa nèg kap banm okenn baz nan zòn nan man. Se menm piti a m pa wè menm. Again, big, sak pase yo? Yo! Again, man. Gade yon frè mesye yo. Sak pase, sak pase? Ah mwen, se mwen m pull up sou zè, gen misyon, gen misyon pou mwen. Ki misyon ke la? Timoun nou ye, sak pase? Yo, man. Nou al fè lajan. M leve la, man. Nou al fè lajan. Ti banm chita la, sak gen, man? Nou al fè lajan. Sak pase? Ou talè a, pandan m poze m, m bwè m dèyè a. Eh, ou jwenn li di, de fanm ou pral pale la. Ti kele sou kòb m ye la, man. Non, se pou. Wè, lajan nou pral fè, man. Gon dam ki pral sou mwen. M ta fè lari avè w, m ta fè lari avè w vre, men. Mwen sou gen may. Ah, ou konnen may mwen anndan sa, sa poze. Yo. Yeah. Lady a pral sou mwen, man. Epi, mwen, li montre m yon foto. Nan, li pa sou mwen, li di konsa, ou l gon misyon pou mwen. Nan, m di pou. Èske l wè figi m chanj, sanble ak bagay konsa? Yo, m di l konsa, èske l wè figi m sanble ak gang? Kounya, oh, manzè nève m. Ak gang, ou lage nan, ou ka lage nan, tande, mwen, tande. Kounya, m wè, manzè pale m 25 mil. 25 mil kisa? 25 mil goud ou 25 mil dola? E dola mwen. Sa w fè piti, sa w fè menn? Yo, m pase kaka wi frè. Ou pa tiye manzè w pran kòb la menn? Tande, monchè. E misyon an gen pou mwen. Ah, yon misyon? Yeah. Oh, alèz monchè, nou pa fè 5 minutes monchè, sa k pase? Bon m di. Kot kòb la, kot kòb la? Tann monchè, m gen nimewo ti manzè la, tout bagay sou kontwòl mwen. Manzè ban m 2. Se kisa? De ledi. De ledi k ap pede bat li bay, k ap pede bat li, yeah, k ap nwi l. Final, m tande l bezwen elimine yo. Ak gen, èske l ba w foto? Alèz mwen. Ah, ben se yon ti misyon rapid, monchè, foto videyo. Tout bagay nèg. Li ban m tout bagay. Kounya, men li ban m, li fin ban m nimewo yo, foto yo m ap di. Kounya, li ban m foto bagay, n al di, l ap ban m 25 mil. 25 mil dola vèt. Vèt. Pou tiye medam yo. Ah, mwen, pou m elimine sa, mwen. Shit, man, yo. Devan lajan, frè. Shit, man. Zè la serye, frè. Bagay serye w ap di a. Nan lè m sonje m di, oh, e sa ka jere bagay konsa mwen. Ah, monchè, ou konn tout ti bagay an abe, monchè. Epi m tou di, Sa k pase? Ja, pa gen pwoblèm. M lage misyon an nan men m. Eh, ban mwen foto yo non, ase, m sou pran m anvi wè, men, ase, m vle konn sa k gen, ou konn sa m di la. Eh, dan, se. Eh, dan. Shit, man! Yo, piti, man! Bon, se. Yo, kilè di koute foto sa, man? Yo, a mwen, man, m pa konn moun nan, mwen, moun k ap pase. M pasan, mwen. Piti, ban mwen foto ankò, man, ban mwen foto ankò. Foto a, mwen, foto a, ou wè l, mwen. M ka te di l mwen la, non, frè. Shit, Lady, yo, man, te m di w yon bagay, man. Yo, foto sa e manman pitit mwen, man. Yo, m pa ka jere misyon sa, piti. Piti, piti, gade, misyon sa, elimine, man, m pa ka jere misyon sa. Chat, man. Mesye sa e manman pitit mwen, fanm dous mwen. Fanm dous mwen, kokoye w le m. M pa ka jere misyon sa. Kote, kisa n ap fè kounye? Eh? E pa sa n ap fè non, m pa konnen. Sa e pwoblèm pa w, piti. Sa e pwoblèm pa w. E m p ap ba w manti, ou wè? Si 13 cheve nan tèt fanm sa ta rache, piti m ap fiziye w. Paske w gentan sou misyon, m konnen w ka pran kòb ou jere sa. E depi gen, depi 13 cheve nan tèt, plim cheve ta rache, m ap fiziye w. Ou wè m pa bezwen di w anyen. M ap fiziye w. M pa bezwen di w anyen. M ap fiziye w klè. M pa bezwen di w anyen. Yo wè m, wè. Wè, ou mèt tou nimero foto a. Tou nimero foto a, baz. Chet, man, yo, m pa ka pale anpil, yo, m ale tande, man. Yo, piti, m ale, frè. A w ale, kite m ale. Alèz, monchè, m pa gen tan. Shit, nan tou lè ka, banm di nou, fòm fè zòn nan. Pa pral lakay mwen non, fòm fè zòn nan. Fòm fè zòn nan pou m konn sa k gen nan lari a. Ou konprann sa m di w la, paske m santi, shit, man, m santi manman pitit mwen an danje. Banm pran zòn nan, m pa ret lakay non, banm fè zòn nan. Tèt. Sa se Batman nan tap alèz non. Hey, e pa ti nèg sa k te vòlè telefòn mwen an? Non! Mwen fè montre misye. Hey, hey, pran telefòn nan. Pran telefòn nan. E pa misye k te pran telefòn nan. Misye fin pran telefòn mwen lè li vle. Hey! Wi, jodi a m manke. Tanm pran kanmenm. M ta pito mete ansanm avèk ti nèg la k koze avè m nan pou m pran misye. Sa p ap pase konsa menm, m p ap pèdi telefòn mwen an konsa ditou. Sa w gen la cheri, sa w gen la? Kisa w gen la menm? Ou konn ti patnè k te vòlè telefòn mwen avè tout valiz mwen an? Wi, m sonje sa, misye te pran telefòn sou mwen. Ouh, la m konn travay la, li kouri. Kote li kouri fè la? Li kouri fè la ba ou konnen m. Li kouri, ou konnen m pou kont mwen byen, m pa ka. Misye yon gwo vòlò li ye vrèman. Si vòlò! M pa, ban m di w. Di m cheri. Èske w ka ede m avè sa? Oh, ale cheri. Ann al fè yon ti chita la pou m ka di w. Pa gen pwoblèm cheri, ale. Esplike m non bby. Ah, m jete baton sa pase m p ap wè l ankò. Wi, baton pa itil nan, wè. Èske w kapab ede m pou m ka jwenn misye epi ban m telefòn nan? Alèz cheri, ou konnen pou ou, m ap fè kenpòt sakrifis paske m renmen w anpil cheri. Vrèman? Wi. Bon. M byen enterese de ou menm wi. Mwen menm tou cheri. Bon. E pa sèlman enterese m enterese de ou menm, m vrèman renmen w cheri. Men si nou renmen w paske ou ka fè m jwenn telefòn nan. E pa sèl renmen pou renmen ansanm avè m fò w jwenn telefòn nan non. Paske m anvi gen w anpil pou ou m ap fè kenpòt sakrifis. Vrèman? Wi. Pa gen pwoblèm pou m avè w non. Wi. Non, fò w pwomèt mwen fè nan nenpòt sa m ta renmen fò w ka ede m. Wi cheri, m ta renmen pwoteje w nan tout sa w ap fè cheri. Ou prè pou ede m nan nenpòt sikonstans m ta ye, ou kapab ede m? Ale cheri, poukisa de moun renmen? Se vre? Wi. Ebyen, m aksepte pou m renmen avè w jodi a. Wi. Kòman ou ka demontre sa? Kòman ou vle m demontre sa? Kòman ou vle ou m. Ka fè yon ti bo pou mwen? M pa gen pwoblèm non. Nou renmen? Alèz. M te byen bezwen yon moun nan vi m pou pwoteje m pase kounye a si m te gen yon moun nan vi m sa pa t ap rive m, misye pa t ap janm vòlè valiz mwen jan l vòlè l la. Non cheri, pa manti vrèman paske si m t ansanm avè w sa pa t ap janm ka rive konsa. Men ou la pou pwoteje m? Wi cheri. Vrèman? Wi. W ap toujou la pou mwen? Alèz. Pinga w fin pwomèt mwen w ap toujou la pou mwen poutan w pa la pou mwen. Non cheri, m p ap janm fè sa. Ok. M konte de ou? Wi, mèt konte sou mwen cheri. Ok. santi m alèz la non menn, m pa santi m alèz. Si m pase depatman nan lakay li la, m pase wè l, m pa wè misye, m pa gen kote wè misye menm jodi sa, jodi a m pa sa k pase misye menm, paske genlè misye pran twòp kou, misye pran twòp kou. Se sa k pase, misye pran twòp kou. Depi yon nèg pa gen chans tou menm. Sa k pase a, m pa gen kote wè li jodi a la, mwen menm sèl la m pa alèz, m pa alèz la menm non. Chet menm, kite m lage m tande.